Gloire à l'agneau, gloire à Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou konpasyon, mèsi pou lavi, mèsi ankò pou chans ke w fè nou kapab vivan toujou, pou nou kapab lapriyè w. Amèn. Nou beni chak moun, nou di Bondye beni w. Ou menm k ap koute priyè sa a, nou di Bondye kapab ranpli w e chaje w avèk prezans li pandan ke n ap priye, ou kapab priye tou. Glwa a Jezi. Kòm ou kapab wè, tit la se priyè de repantans. Kòm se priyè ke n ap fè, nou toujou fè chak dezyèm madi nan mwa a, nou deside fè sa ki se dènye madi ke n ap fè pandan ane 2021 an. Nou vle di Bondye mèsi pou gras li e konpasyon l e osi pou nou mande Bondye espri de repantans nan kè chak moun k ap gade videyo sa e pandan ane sa. Glwa a Jezi. O Jewova, ou menm ki fidèl, ou menm ki gran, ou menm ki kapab, ou menm ki mèt de linivè, o Senyè, si se pa t ou, nou pa t ap wè dènye, Senyè, madi sa a. Se ou menm sèl ki te kapab fè l. Ou se yon Bondye presye, ou se yon Bondye gran, ou se yon Bondye agreyab, ou se yon Bondye fidèl, ou reyèl, ou toujou prezan nan tout sikonstans. Nou glorifye non w paske pa gen tankou w, p ap janm gen tankou w. Nou glorifye non w, Senyè, paske papa, alelouya, p ap janm ka gen yon lòt tankou w, se ou menm ki pou ta Bondye. Nou glorifye non w, nou di w mèsi pou chak jou nan ane 2021 sa a ke w te pran swen nou. E Senyè Dye, nou prèske rive nan fen, paske nou rete kèlke semèn, Senyè, e nou konnen tout bagay deja byen. Nou di w mèsi, nou mande w padon ankò, Bondye, pou tout sa ke nou te fè pandan ane sa a ki pa t fè w plezi. Ka nou konnen w se yon Dye de gras e de konpasyon, men nou pa vle, Senyè, kontinye ap fè yo. Nou vle mennen yon vi de repantans. E ke chak moun k ap tande priyè sa a va pran konsyans, Senyè, kòm ou va fè l nan lavi m tou, Bondye, pou nou kapab mennen yon vi de repantans, yon vi de konsyans, pou nou kapab toujou mande w gras, ka ou se yon Bondye de gras, ou se yon Bondye de gras, ou se yon Bondye de gras. E se sèl fason sa, Senyè Dye, nou kapab toujou egziste toujou. Paske chak sa nou fè, ou te ka annik ekstèmine nou, ou te ka annik efase nou, Senyè. Men pa amou, pa gras e konpasyon, ou toujou kenbe nou, Bondye. Nou mande w gras pou peche nou yo, pou inikite nou yo, pou sa ke nou te fè pandan ane a ki pa t fè w plezi. Tanpri, pa kite nou antre nan ane 2022 avè l, Senyè. Ede nou debarase nou de yo. E se konsa nou va, alelouya, mache, alelouya, nan yon lòt dimansyon. Nou va antre, Senyè, avèk lajwa, avèk lapè. Pou nou antre avèk lajwa e lapè, pou nou debarase nou de peche. E nou konnen se avèk le san de Jezi nou kapab fè l. M ap mande w kapab lave chak moun k ap tande priyè sa a. Tanpri, Senyè, sanktifye yo, pirifye yo, fè l pou lavi yo, fè l pou lavi m tou, Papa. E an retou, nou va ba w glwa ou menm sèl merite. Nou di w mèsi, nou desann byen ba devan w e nou rekonèt ke nou pa bon. E se gras pou w fè nou. E nou mande w va toujou pase ansanm avèk nou, Senyè, avèk chak moun k ap koute priyè sa a. E beni yo, Senyè. Beni yo, beni yo, beni chak moun k ap tande. Beni yo, Senyè. Beni yo, Bondye. E nou di w mèsi davans. Se pa paske nou bon ni merit, nou gen merit, men nan non Pitit ou, Jezi Kris de Nazarèt, nou te kapab fè priyè sa a e nou di w mèsi ankò. Amèn. Mèsi, Senyè. Bondye beni w. Amèn.